Sa k pase? Kòman nou ye? Kòm dabitid, nou konnen nou toujou pran yon ti tan pou nou pale de sijè, de bagay k ap pase nan biznis mizik la, de bagay k ap pase, ann di, nan sosyete a tou. E jodi an la, gon sijè ki un petit peu, m ta di, e brilan, e ke anpil moun ap pale de li, majorite moun ki nan biznis lan, majorite moun, direktè dopinyon ap pale de sijè sa. E se deklarasyon Annie Alerte fè e sou, m ta di, plizyè fanm. E jan nou konnen, biznis mizik lan pa gen anpil fanm ladan. E donk, chak moun gen opinyon pa yo, chak moun di sa yo panse. Men sitou fanatik yo, fanatik yo gen moun ki fache, gen anpil fanatik ki pa fè rekil, paske dè ke w pale de fanatik, lè yon moun fanatik, anpil fanatik, yo pa bezwen konnen, yo pa bezwen pran san yo pou yo analize anyen. Donk, depi w manyen moun yo an, y ap voye w anlè, yo p ap atrap ou. Depi w manyen moun yo an, y ap pale, y ap jije w san ke yo pa fè yon ti rekil pou yo wè egzakteman sa w di, ou di mwens pwen de vi pa w. Donk, se konsa anpil, anpil fanatik ye. E Annie Alerte ki te nan studio t ap pale, e, alò, se kesyon ke yo t ap poze l, li t ap fè yon live epi li t ap reponn anpil kesyon ki t ap poze anba live la. Yo te mande Annie Alerte, èske, e yo te mande l pale de Bedjine, li te di ke Bedjine gen pi bèl tenb vokal pase l, men Bedjine pa pi konn chante pase l. Selon mwen menm, mwen menm m pa gen pwoblèm a sa Annie Alerte di an, e se sûr ke an tèm de vwa, de vokal, de mizikalite de la vwa, an tèm de sa k rele gen bèl vwa, vwa melodieuse, wi, Bedjine gon bèl vwa, trè melodieuse, Bedjine, e menm si w pa ta renmen Bedjine, lè l ap chante, fò w ap pran ti tan pou tande l kanmenm, paske wi, a ce qui a trait alors de timbre vocal, Bedjine gon bèl, vrèman on bèl timbre vocal. Now, kisa ki konn chante? On moun gen dwa pa gon bèl tenb vokal, men li konn chante. Poukisa? Paske li genyen les techniques, ok? Teknik vokal. Sa vle di li konnen, pa egzanp, kote pou l monte, kote pou l desann, kote pou l fè vwa de tèt, kote pou l fè, m ta di crescendo, kote pou l fè, m ta di, bon, mwen menm m pa yon pwofesè de mizik, men omwen se sa ki rele konn chante. Ban m pran egzanp, on moun gen dwa, pa egzanp, konn fè bèl groove gita, konn bay bèl solo nan gita, bon solo, epi moun sa, ou ka di l pa yon gwo gitaris. Poukisa, pa egzanp, èske gen moun ki just jwe gita pa, m ta di, li ka gon tonton l ki konn jwe gita, epi nan ti pratik, li tou konn jwe gita, men pa kont, gon bagay ki rele patisyon, e nòt yo, eksetera, eksetera. Donk, paske tout bagay genyen jargon yo, tout bagay genyen, m ta di, nòm yo. Donk, sou pwen sa, si Annie Alerte t al nan lekòl mizik, Annie Alerte pran des cours de chant, wi, li ka di ke li pi konn chante ke Bedjine. Pi konn chante, e se pou mwen menm, se sa ke li vle di. E mwen ba l rezon, ok? E li di anpil lòt bagay, li di Rutshelle s on gwo atis, Rutshelle gen pi gwo karyè pase l. Donk, sa se de pwen pozitif ke li di. De bagay ke se pa voye l t ap voye monte. M panse ke li pa t fè l sa yo, li pa t bay repons sa yo an fason ke swa pou l mechant oubyen pou li desann lòt, m ta di, lòt atis yo, eksetera. E Annie Alerte sitou s on atis ki pa konstant, malerezman, li gen anpil, li jwenn pwoblèm, de difikilte nan karyè l, donk sa vin rann li pa yon atis ki konstant. E de atis l ap pale yo, se de atis tou ki soti, m ta di, albòm. Prenons le cas, Bedjine soti albòm, bon, Rutshelle, n'en parlons pas, e Esther tou, Esther soti yon albòm, menm si se chante l chante sou albòm nan, se pa, m ta di, yon albòm ke li fè li menm, li chante pratikman tout mizik yo, non, se chante l chante sou albòm nan, men pa kont, e se de djaz, se, m ta di, Bedjine Cadillac, n'en parlons pas, ki toujou à l'affiche, ki toujou gen aktivite pwogram. pwogram. E Esther tou, e se pa menm jan nan tranp Bedjine Kadilak ki toujou gen anpil aktivite, men Djapot kèlke pa, Djapot toujou afiche. Donk, ann di, sou plan, m ta di, de spektak, sou plan de mouvman, malerezman, Anie Alerte pa, m ta di, an mouvman konsa. Men se pa fòt Anie Alerte, se pa paske Anie Alerte pa gen ase de talan, se pa paske Anie Alerte, se pa paske yo pa t ap mande pou Anie Alerte nan, ann di, nan HMI la, se pa paske pwomotè yo pa t ap mete Anie Alerte nan line-up, men malerezman se paske Anie Alerte pa konstant, malerezman. E donk, anpil moun jije de sa, yo di, èske Anie Alerte ka pale de des artistes fanm ki vrèman plis an mouvman pase l, epi li menm pou l ap pale de yo, pou l ap di l konn chante, eksetera, eksetera. Donk, m panse ke se pa, konn chante pa fòseman vle di fason ke yo bouk ou, ou konprann? Konn chante pa vle di sa.